Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys. So m tounen back ak yon new video pou nou. Men Kalin nou an. Men Kalouti nou an wi guys. Sak pase? Sa kap fèt, sa kap fèt. So lontan m pa monte sou chanèl la. Tankou m te di nou deja e ke mwen te okipe anpil paske m tap move, ok? Se sa ki te fè nou pat wè, nou pat tande mwen. Men kounye an, na pral tande m paske mwen fini avèk bagay sa. Yes guys, so mwen monte sou chanèl la la. M ap fè videyo sa la, son ti vlog ke m ap fè kote ke m ap sòti de yon state pou m ale nan yon lòt state. E ke nou konnen mwen te abite New Jersey, kounye an mwen abite New York kounye an, so m pa abite New Jersey ankò, men mwen miss New Jersey. M pral New Jersey la, m pral dèyè yon bagay, so se sak fè m ap fè ti vlog la la ansanm avèk nou, pou nou fè wout la ansanm avè m. O krik! So guys, pale m non, kòman nou ye? Kòman nou ye? Pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye like, ok? Kite yon kòmantè pou mwen, paske pa bliye nou se fanmi. Se nou menm ki pou ede m grandi. Se nou menm ki pou fè chanèl mwen an monte. Ok? Mwen la toujou. Men mwen pa dekouraje pou sa, paske m konnen Bondye gran. Yon jou kanmenm chanèl mwen an gen pou l gran, pou l grandi. So nan lavi ou pa dwe dekouraje, ou toujou pran tout ak pasyans. Epi yon jou kanmenm, kè m a kontan, chanèl la a monte. Men antretan m ap mande nou pou nou kapab ede chanèl la grandi, share li ak zanmi nou, envite zanmi nou vin, envite zanmi nou vin abòne ak chanèl mwen an. Ok, m ap kontan si nou fè sa pou mwen. So m pa p rete twòp, men kanmenm mwen te twouve l nesesè pou m fè ti vlog la. Tankou m di nou, mwen soti, mwen New York la, m ap pase Manhattan. E ke m ap soti New York pou m ale New Jersey. Epi aprè, pou m tounen back New York, paske se New York mwen rete kounya. Mwen pa rete New Jersey ankò. Aprè, m wè konbyen tan. M fè 7 an, m fè 7 an, 8 an. M fè 7 an edmi yo New Jersey. So, lè w pa lakay ou, mezanmi, se konsa bagay yo ye, ou toujou ap janbe state de state. State an state, anpil moun pa konprann sa. Depi w se Ayisyen, ou kite peyi w, ou deyò pou chèche lavi, ou rete selon kote vi an bon pou ou. Lè m fèk vin isi, se New Jersey m te ye. M fè 4 an, aprè m te vin move Boston. M fè prèske 2 zan Boston, epi aprè mwen vin tounen back New Jersey. Tounen m tounen back la, m fè 4 an, oubyen m fè 3 zan. Epi kounye a men mwen move New York. So, se konsa bagay la ye, mezanmi. Depi ke ou nan peyi etranje, ou pa lakay ou, ou deyò, ou vin chèche lavi, ou vin travay, ou vin kontinye avèk lekòl ou pou kapab enstwi tèt ou, pou kapab konnen kisa pou fè. Depi ou nan bon direksyon, ou pa lage kò w nan bagay ki pa bon. Sa ka rive, ou chanje state, jis w ap chèche kote ki bon pou ou, pou kapab viv, pou kapab viv, ok? Paske nou tout bezwen viv. So, kijan nou ye, mes amours? Mwen espere nou byen. Mwen espere nou byen e ke, tankou m di nou, son ti vlog. E ke mwen pwale New Jersey. M te sonje nou anpil, wi, franchman. Nou te manke m. M plenyen anpil. Mwen di, ou, mezanmi, gade m poko ka gen tan m fè yon ti videyo pou abòne m yo. Pou abòne mwen yo, pou zanmi m yo. M poko gon ti tan. Men m te konnen kanmenm ke tan t ap kreye. Epi pou m te ka pale avè nou, paske nou se fanmi mwen, ok? Nou se fanmi m. Tout abòne m yo, nou se fanmi m. M ap di nou mèsi. M ap di mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl mwen an. Tout moun ki poko fè sa, fè l, fè l, fè l, ok? Fè l. Paske san nou menm, chanèl la p ap grandi. Ede chanèl la grandi, guys, ok? Ede chanèl la grandi. M ap di nou mèsi. E pa bliye tou, m se yon machann lwil. E ke mwen gen lwil pou vann. Mwen vann pwodui pou cheve. Pou ede ou. Nou wè kòman cheve m bèl, kòman tèt mwen bèl la. Gade cheve pou nou wè. Vrèman bèl, hein? Pou ede cheve nou pouse. Ou menm ki gen pwoblèm cheve, ebyen, ou mèt ekri mwen sou 862 899 21 81, epi konsa w ap jwenn yon bon tretman, yon bon bagay pou ede cheve w grandi, ok? Bon tretman pou bay cheve w fòs, pou pa fè cheve w grandi epi cheve a ret tou pay non, men pou bay cheve a fòs, fè cheve a di nan rasin, yon bon tretman k ap ede w kwi cheve w pou rete an sante, k ap idrate kwi cheve w, epi k ap bay cheve w fòs, k ap fè cheve w bèl. Ok, so pa bliye m la, m la, Kalouti la, depi nou ta bezwen kontakte m, ok. M ap remèsiman espesyal a tout moun, tout zanmi, tout zanmi ki sipòte m, tout fanmi, tout moun ki la pou mwen, mwen di nou mèsi, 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 mèsi. Ok, mèsi a tout moun. So, mwen pa gen bouch pou m di nou mèsi depi nan kòmansman pou jis kounye a, e ke mwen vrèman gen yon ekip solid ki te toujou la avèk mwen, k ap konseye mwen, k ap ede mwen nan wout lan. So, m di nou mèsi anpil. Pòte nou byen, a la pwochèn mes amours. M pral kite nou. Petèt ke m ka fè yon lòt ti vlog ankò, men m wè sa gentan mache nèt la. M pwale, n ap tounen. N ap wè ankò nan lòt videyo. Pòte nou byen. Ke Bondye beni nou. Ok? Pa janm bliye priye. Pa janm bliye remèt Bondye jounen an, remèt li nwit lan. Paske si w dòmi w leve, pa bliye sa. Se pa paske w bèl fanm. Se pa paske w byen kanpe. Se pa paske w gen relasyon, se pa paske w gen lajan, men se paske Bondye li menm nan amou li, li fè w gras. Ok, li fè w yon gras, e dèfwa w pa menm merite gras la menm non. Se paske Bondye renmen w, li gen yon plan pou ou ki fè l fè w gras sa a. Ou pa ta fè yon ide. Alò, babay a la pwochèn, ke Bondye nan amou li kontinye beni nou, ok, babay.